Medam, sa n ap fè mesye yo deyò a pa bon non. Yon jèn foutbolè konsa pou al twonpe l e al menm ansent pou yon livrè, yon nèg ki a flè daj, ki te gentan jwe nan Real Madrid, li gen 21 an. Tout avni l devan l. Epi, w al ansent pou yon livrè, ou fè l kwè timoun nan se pou li. Li tèlman kontan ke l pral papa, li al tatouwe non pitit sa nan ponyèt li, nan bra l, pou l di l kòman l renmen l, li gentan bay non avan l fèt. Epi kèk tan aprè l pral fè tès ADN, li pral reyalize ke timoun sa pa pou li, li pral reyalize ke timoun sa se pou yon livrè moun ke w konn ap mande achte pote bagay ba ou nan kay kote li mete w la. Se yon bèl fanm. Ki move trayizon sa? Ki pi move trayizon sa ke ou te ka fè? Yon jèn gason, yon nèg ki djanm, k ap travay, li ap goumen pou l fè kòb, pou l mete w byen, pou moun gen respè pou ou epi w al ansent pou yon livrè. Yo rele trayizon ki fòkè menn medam. Antouka, kouraj a ou menm, Vinicius Tobia. Pa bliye abòne, like, pataje e kite yon kòmantè paske opinyon w vrèman enpòtan.